bonswa. La, nou kapab wè sou ekran an, se Natacha Lafontant ki sou plato 22 Live, kote Marc Anderson Brigard pral resevwa l. Breg, fè yon ti pale pou nou non, tanpri. Ban m ti nouvèl non, non, Ti Grèg, tout bagay anfòm? Anfòm, rilaks? Bon, e jan Grégory sot anonse a, nou gen okazyon resevwa yon moun ki fèt an jen, 7 jen, se yon jemo. E ou konnen jemo yo jeneralman, yo trè, yo gon fasilite, yo gon ezans nan domèn kominikasyon, nan pale a moun, nan resevwa moun, nan relasyon zimèn, relasyon piblik. Du coup, pour le public qui adore, qui adule Natacha, ben, jodi a se okazyon pou nou menm nan Radio Télé Caraïbes, pou nou fè yon ti pale ak Natacha. Natacha, ban m ti nouvèl non, non. Kite m dabò di ou ke jan n renmen wè w. Mwen renmen nou tou, m gentan damou nou, m fou nou la wi. Mwen byen, mèsi. Mèsi Radio Caraïbes, Radio Télé Caraïbes, pou lonè, pou nou mennen m la. Ok. Mèsi. Alò, Natacha, premye bagay m anvi mande w, jounen jodi a, ou gon siksè fou. Kòmsi slogan w, tout DJ ap itilize l. Moun nan tout kouch sosyal ap itilize slogan w. Moun yo renmen tande w. Depi w live, se tout moun ki anba live la. Siksè sa, kòman w konstwi l? Ah, yon kesyon sa, papa. A pas tortue jiskaske m rive la. Sa k fè m di sa, paske m te jwenn anpil kritik. M te jwenn anpil moun ki te vle dekouraje m. Men m gon high self esteem, sa vle di m gon estime de soi ke m pa kite moun dekouraje sa m ap fè. Paske m te konnen m ap rive la. M ap fè siksè a sa m ap fè a. Ayayay. Èske, pa egzanp, fanmi w, zanmi w, ki premye ankourajman w jwenn? De la part des amis, de la part de la famille? Fanmi m. Kisa yo te di w kòm mo d'encouragement? Keep doing what you're doing. Ok. Kontinye fè sa w ap fè a, Natacha. Ok, ok. Paske m gen yon slogan pou se rete pozitif. Ok, ok. Akoz de la positivité, paske m renmen rete pozitif, m kwè nan pozitivite, m pa kite anyen. Ayayay. M pa kite anyen. Lè m di anyen, anyen twouble m ni retire sa m gen pou m fè a. Alò, gon videyo m te gade, se apati de la, m di kèt man, madanm sa a gon kote vrèman plezan lakay li, se kote w fin chante w di, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa. Alò, jisteman, ann fè yon ti rete sou vwa a, ou pran des cours de chant, ou te nan koral, ou se moun legliz, kòman vwa sa fè la a? Legliz. Rakonte m. Depi laj de 20 an, m legliz, Corps de Christ, m ap chante, m ap loure Bondye. M se yon moun ki chante nan konvansyon ki gen 10 000 moun, New York. M ale o Kanada, pa Kanada non, m ale Kanada tou, men m ale a Paris pandan 3 ane. M ap chante nan gran konvansyon ki gen anpil moun. Epi legliz mwen, m te gen yon gwoup ki rele Femmes de Sion. M ap chante. Ok, ok. Depi legliz m ap chante ti chante nou. Men ou gen enpresyon legliz pèmèt ou rive kote ou rive a jounen jodi a, men èske ou gen plis moun legliz dèyè w sou rezo sosyo ou gen plis moun ki pa kwayan dèyè w? Ki bò l plis? Les deux. M gen plis zuzu. Legliz tou wi. Aprè zuzu yo, legliz. Paske zuzu yo kanpe dèyè m. Ok. Ann al gade, ann al gade kisa zuzu yo ofri w. Kisa yo ofri Natacha? Zuzu yo ofri nenpòt sa m ap fè yo kanpe dèyè m 100%. Zuzu yo se moun ki gen, ki ap travay, moun ki ka depanse, moun ki ka, lè w mande yon bagay, kiyès yo ye? Moun tankou yo. Moun first class, moun entèlektyèl, moun ki kwè nan pozitivite, moun ki kanpe dèyè Natacha. Yo kwè nan, yo kwè nan nanm k ap mennen kò a. Toutafè, toutafè. Natacha, m pral poze w yon kesyon ke ou konnen, epi m gen enpresyon ou pral ouvè kò w nan repons lan. Yo toujou di le succès ça attire de faux amis et de vrais ennemis. De même que ça peut attirer de vrais amis. Ou panse siksè Natacha jodi a, moi je t'appelle ma Natacha d'amour. Yes, merci. Ou panse siksè w jodi a ba w plis zanmi ou plis ènmi? Oh, siksè m, li ban m anpil ènmi. Anpil ènmi. Epi lè fini tou, li ban m anpil zanmi tou. Li vin, akoz de ènmi m genyen, vin fè zanmi yo soti kote yo te kache a, les zuzu, epi pou yo vin rekonèt vrè Natacha a, epi yo back up mwen. Ok, ok. Men, m konn kòman w jere zanmi yo, di m kòman w jere haters yo, di m kòman w jere jalou yo, di m kòman w jere ènmi yo. Comment tu les gères? Dis-moi. Laissez aboyer les chiens. Yo pa konn, chyen pa konn kouri dèyè machin ki kanpe. Ah, fò machin nan ap mache. Pou l kouri dèyè. Gad yon slogan. Chyen pa konn kouri dèyè machin ki kanpe. Se pou machin nan ap mache pou l kouri dèyè l. Chyen non pli pa janm al lakay tayè. Se kay bouche. That's it. Tout ot, depi w ap fè siksè. Mesye B, sa se mon nom à toi. Oh. Mesye B. Ouais, Bimi Bob Brega. Ah, fè jalouzi. Ah ouais, fè jalouzi, mesye Guy, mesye G. Ouais. Donk, depi w ap fè siksè, se toujou konsa. Ok. E, w ap jwenn des opposants. Ok. Jezi te gen opozan. Non, m sonje sa. Jiskaske yo te kloure l sou kwa. Le bois du calvaire. Natcha, sa m vle mande w kounye a. Èske m se premye moun ki rele w Natcha? Sa se non pa w e m pa vle lòt moun ban mwen l. Alò, Natcha, ann gade yon lòt ti kote avè w. Maintenant, le côté business de l'affaire. Fò m di moun yo, avan m te fè entèvyou a, avan mwen menm ak Grégory te kòmanse entèvyou a, de tanzantan w ap resevwa moun, e m te menm felisite w pou jan w akeyi moun nan, jan w fè relasyon piblik, jan w trete customer yo. Ann gade kisa Natacha genyen atravè popilarite l sou rezo sosyo, atravè sa l ap fè yo. Kisa sa pote pou ou an tèm dafè? M pa mande w chif, men an tèm dafè, èske gen anpil piblisite, gen anpil moun ki ba w kòb? An tèm dafè, qu'est-ce que tu as? M jwenn anpil piblisite e m gen bon pwodui tou. Yo achte yo nan men m paske m kwè nan kalite, non pa kantite. Kalite, depi w se yon machann, ou kwè nan kalite, w ap fè siksè. Se pa tout lè pou fè kantite paske piblik m gen an plis se zuzu. Wè, wè, wè. Pafwa, ban m ba w egzanp, m gen 2 sòt de shit ke m vann. M konn mande yo, ou vle sa k cheap la oubyen chè la? Yo pa vle. Yo pa vle cheap la, yo pran chè la. Wè, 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 wè. Gen moun ki kwè ke le luxe n'est jamais en crise, sa vle di lè w fè bagay pou luxe, l ap toujou konsa. Men èske gen espas jiska prezan, jiska jounen jodi a, pou si jamè yon moun ta vle pou fè pwomosyon pwodui pou li, èske Natacha, ou gen espas toujou pou vann? Wi, m gen espas pou vann e m prèt e disponib pou nenpòt moun ki bezwen fè sa. Yon nèg tankou Patrick Moussignac ta renmen konnen kòman yon jounen Natacha pase? Trè bèl. De lè w leve jiska lè w dòmi, kisa w fè? 4 è di maten m leve, fò m al pote, m gen machandiz pou m pote bay 2 moun ke m lwe kay pou yo. Yo menm yo vann dlo. M sipoze ba yo 500 kès dlo. Paske se mwen ki te peye kay pou yo. Se 2 moun homeless ke m te rankontre nan lari. Ayayay. M ap peye kay pou yo. Pandan m ap peye kay pou yo, epi yo di m konsa, Natacha, ou twò bon moun, m vle fè yon bagay pou ou an retou. Epi m di, kisa? Yo di, nou pa ka ret nan kay la la, ou ban nou manje, ou ban nou bwè. Ban nou dlo pou nou vann pou ou, pou fè kòb e pou bagay. Epi m fè siksè ladan. Ou gen yon dlo ki rele Natacha? Non. M achte dlo a, m achte bon dlo a, m achte Dasani, m achte bon dlo a epi m ba yo l, epi yo kanpe nan lari a, y ap vann li. Ah, menm jan yo fè l Ayiti a. Ok. An palan d'Ayiti, m konnen trè pwochènman ou gen pou al bay Ti Joe love la. Ti Joe ki se yon jemo menm jan avè w. Megastar. Megastar. Icon, icon nan. Ti Joe Zeni an. Anfèt, kòman lanmou pou Ti Joe kòmanse? Kòman lanmou sa grandi? Lanmou Ti Joe se yon bagay ki la lontan. Men nou menm jemo nou toujou ap bay sipriz. Kòman nou bay sipriz la? Nou swiv moun anvan nou ba moun onè. Nou pa just rete nou lage yon bagay ba moun konsa. Jemo pa fè sa. Moun ki fèt nan mwa de jen. Dayè nou pa flatez. Nou pa flatè ni flatez. Sa n ap di w la nou di w li. Kijan m renmen Ti Joe depi nan Radio Métropole. M kwè te gen yon konkou, yon bagay chante nan Radio Métropole depi lè sa. Depi nan Konpa Kreyòl. Jis vin gen kreyòl la. Wè, depi nan Li pa vini. Dezyèm semèn. Li va vini. Na, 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 na. Li va vini. Oh Lord. Mezanmi, men moun yo! Ma Natacha d'amour. Bon, Ti Joe, kòman li resevwa sa? Èske de tanzantan Ti Joe rele w, li di w, Natacha chérie doudou, m konnen Ti Joe ap ba w love la. Natacha chérie doudou, mèsi pou love la, mèsi pou jan w back up album lan. Kòman Ti Joe reyaji pa rapò a sa? Ti Joe, m pale avè l live, li reponn mwen live. Ok. Nou poko janm pran kontak telefòn jiska sèt dat. Se manedjè l ki pale avè m. Ok, ok. Paske se la m ap montre w, se pa yon afè kòmsi afè yon lòt bagay ki ladan, se yon afè de onore moun ki fè sa ki byen. Ok, ok. E m dakò l konsa, paske n ap gen pou nou pale petèt. Ok. Men li poko fèt. Non men, si Ti Joe ta vle chanje bagay la, paske tout est, rien n'est statique, tout est dynamique. Si Ti Joe vle bay lanmou sa yon dinamik, yon ti kote dinamik, li vle dinamize bagay la, epi l di w bon, menm si m marye, men je te veux dans ma vie. Se zen, silvouplè. E zen menm wi. E zen menm wi. Si Ti Joe ta di w je te veux. Ah, sa pa mwen pou gade, Greg pou gade. Nou fè m sezi. Oh. Men m ap tranble. Oh, pa tranble, pa tranble, pa tranble. Gade, kisa k ap tranble? Ban m ti dlo pou. Èske men ap tranble? Ah, pa, atann. Oh, dwèt yo bèl, mesye. Dwèt yo bèl, mesye. Alò, m ap di, pa dwèt la sèlman ki bèl. Men madanm lan bèl, li pote ble. Epi kiryezman, hein, mwen menm avè l nou mete menm ble. Wè. Sezi sa. E se moun mwa jen. Wè, Jemo, premye jen, 7 jen. Epi, madanm lan bèl. Ti gars, ou ka montre l de la tête aux pieds? Oh, mon Dieu. Pye madanm lan bèl. Oh, Jésus. Gade. Des cheveux aux orteils. Men fraz la. Zuzu Natacha yo, men fraz la. Natacha, des cheveux aux orteils. Natacha, des cheveux aux orteils. Men bagay la. Sa nou fè? Ah, gade. Wi, kounye a. Ou te di m des cheveux. Natacha, des cheveux aux orteils. Ok. Des cheveux. Sa m te fè la nan sans inverse. Ouais, des cheveux aux orteils. Voilà, c'est bon. On descend. Ouais. Natacha. Kòman ou ta fè Zuzu yon ti babay, yon ti bagay? Hello. How you doing? Oh, Bondye! Gade des cheveux aux orteils. E lè n rive nan aux orteils la, ou gade, se vèni blan. Se anba wouj. Vèni blan anba wouj. Anba wouj li ye, tonton. Alò, Natacha, yo toujou di se gran fanm ki mete vèni blan. Se vre? Gran fanm ou ye? God bless us. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Kounye a reponn kesyon Ti Joe a. Reponn kesyon Ti Joe a. M pa renmen kraze fwaye moun. Ah, pou yo pa rele w, pou yo pa, pou ou di Roodboy pa vin chante. Krazèt fwaye. Nou pa rive la. Sa poko nan lide m. Ok, ok. Sa poko nan lide m, sa poko nan lespri m. M jis ap onore kilti nou. Absoliman. Kilti peyi nou, atis. Absoliman. Bon, Natacha, m ap gade, san w pa fè fundraising, men zuzu w yo pèmèt ke ou ranmase anpil kòb. Wi. E lajan toujou atire tout kategori moun. Gen moun k ap vle w fè transfè pou yo. Bon, mwen, m aprann nouvèl ke de tanzantan w ap ede moun an Ayiti. Wi. E ou pa fè djòlè a sa, konpliman. Mèsi. Men, gen de nèg k ap gade w k ap fè kòb, epi k ap di, kèt, ban m rantre anba Natacha pou l sa achte rad mwen, ban m rantre anba Natacha pou l sa chanje machin mwen, ban m rantre anba Natacha pou l sa voye m bèl, pou l sa ban m kòb tou. Èske nan sans sa, pa gen anpil nèg ki file w, rienk pou yo manje lajan w? M pa pran kòl. M pa fè sa menm. Ah wi. Sitou nan moman sa, paske m gon moun nan vi m ke m renmen. Ok. M son moun ki trè, nou, sitou mwen m lwayal. Jemo trè lwayal. Wè. M gon moun nan vi m, mwen renmen l. M pa vle a la va vit ap fè yon seri de makakri. Sa pa repitasyon m, sa pa mwen menm. Ok, ok. Nan legliz m fè menm jan, m bay, m fè kado, m bay kòb. Sa vle di m gen dwa chwazi yon machann bò lari a, ki konn fè manje byen pandan 12 an k chita la. Ok. Se sa k fè m pral lanse, m pral lanse, m pral lanse de, kòman dirèj, si w konn yon machann ki gen 15 an, 10 an ap ba w manje, fè yon ti videyo klip voye l ban mwen. Oh, m konn 3. Si w konn yon chany ki konn fè tèl bagay, kòmsi nou prale nan, nou prale nan nivo trè ba pou nou monte byen wo. M chaje nan chavann nan. M chaje nan chavann nan. M gen, si w vle, m ka ba w, m gen 3 chany nan tèt chavann nan, Grégory konnen yo. M gen. Sa vle di m ap fè l pou tout moun. Jislèn Lafortune, Fritay, bon, ou menm ou konn valè Jislèn, gen Tati Claire. Non, m gen moun, m gen moun. Tankou gon dam m ap panse pou m onore, yon dam m pa konn si l toujou la ki rele Rita. Oh, yon dam ki vann griyo, ki nan Klèsin. Wè. M kwè Rita mouri. Wè, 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 men, wè, men, wè, li pa gentan jwenn onè. Men timoun, non, men timoun li yo la, pitit li yo la. Ou wè kote m ale? Wè. M ap panse. Wè. M gen yon jounalis, ke se li menm ki next. Ansanm avèk yon moun ki nan medya, m p ap di l. Ok. Natacha, èske w konnen l? Non, m poko konnen l non. Oh, e sa m pral mande, èske w konnen l, Natacha? M poko konnen l non. M poko konn jounalis la tou non. Men se yo ki next. Ok. M ap jwenn, m ap jwenn, w ap jwenn des enfòmasyon. Ok. Pou ka, pou konn kijan pou onore yon atis ayisyen. Bon, Natacha, m pral fini entèvyou avè w. M pral poze w 10 kesyon difisil. 10 kesyon difisil? Paske tout sa m t ap poze w la e kesyon fasil yo ye. Enben, si w konnen l ap difisil, sa vle di ou mete m nan ti soulye m la? Non, non, ou gen bagay. Ou gen bagay nan pye w pou m mete w ladan l. Alèz. Premye kesyon an difisil. Èske Natacha gen lentansyon refè kò l? Kesyon difisil. Difisil kesyon. Non, m ap jis retire vant mwen. Ok. M vle pou sante m, men se pa moun k ap fè m fè l. Ok. Chak tan moun pale, yo fè m fè reta. Ok, ok. M ap fè l pou sante m, pou Natacha, paske m se yon natiralis. Si m retire grès la, l ap bon pou mwen, l ap ede m. Byen ke m ap fè l natirèl, m blende avwàn avèk dlo kri, avèk dlo tou kri, m blende l, m bwè, li trè bon. Men, m ap fè l, m ap retire vant lan, sa m ap fè. Dezyèm kesyon difisil, èske Natacha, si Natacha jwenn yon nèg ki envite l pou l al Dubai, pou l kite Lèzetazini, èske l ap dakò? Non. Paske menm gen ti sè m k ap move Dubai la, Dubai la it's irrelevant. Ok. Sa vle di li vin pa yon gran choz pou mwen paske sè m pral abite la. Ok. La, dènye pitit manman m, Michelle. Se an ouvran labouch m di yon ti kè rapid m ap jwenn li. Twazyèm kesyon difisil. Gen moun ki di Natacha pa konn fè manje. Ou tèlman gen Jiji pa konn fè manje. Èske se vre? Sitou pa. An palan de manje, an ofri. Ou se moun Okap, Natacha? M renmen nwa. Ou renmen nwa? M ale pou m mande nou e wont m wont. Nou pa wont, nou pa wont. Pran nwa, gade. Gade. Pran nwa, Natacha. Non men sa e nwa di Kap, wi. Kap Ayisyen ou soti? Wi, se Okap m soti. Men kòman ou fè konn bon bagay sa? Jemo cheri, jemo yo konekte. Se vre nou frekan. Yeah, yeah. Katriyèm kesyon. M konnen w leve Okap. Konbyen mennaj ou pase Okap? Mwen menm cheri, m pa t ap fè almanak non. Self esteem complex menm pou sauvegarder le titre, non. Nan vi m, de ma vie, 6 gason. Mesye m avè l a fè 6. De ma vie. M pa t menm dwe pran 6 la, menm pou mwen m twouve l twòp. Men c'est le destin. Non men li pèmèt ou goute de bagay diferan. Non, pa vrèman. M pa twò renmen sa. Ok. Paske lè m renmen, m renmen. Ok. Lè m renmen, m renmen. Yo fè l ankò mwen, Natacha? Lè m renmen, m renmen. Fafou des années 90, la faramineuse. Men bagay. Senkyèm kesyon difisil. Ou di ou pase 6 nèg sèlman nan vi w. M pa konte pran ankò. Èske se sizyèm lan ki pi dous? Paske l nan vi w? Wi. Se pou gade yo. Nou gade w paske nou panse premye, dezyèm, twazyèm. Paske yo toujou di, Sizyèm nan ki pi dous. Yo toujou di le premier amour ça ne s'oublie pas. Sa vle di premye nèg, premye mennaj ou a, l ap difisil pou bliye l. Se yon kesyon poze mesye. Yon kesyon menm wi. Sizyèm nan pi dous. Ou tèlman ap bay plezi la, mwen oblije apiye pou m. Yeah, yeah, yeah. Setyèm kesyon difisil. Ou tande kesyon, kesyon difisil. Wi, non men m te dwe di. Non, li pa la menm. Setyèm, non. Ki dènye fwa ou fè zen yon moun pou kòb? Pou lajan? M pa gen sans trivyal la menm. Ok. Nou pa trivyal. E nan tout kesyon yo, m ap poze yon onzyèm avan m poze rès yo. Gen moun ki di, Natacha repwochan. Èske se vre? Lè w ba yon moun yon bagay. Manti. Ou repwoche l. Repwoche l. Manti. M pa konsa. Jemo pa konsa menm. Wi sa, bon moun nan pa mande w. Se ou ki chwazi pou ba li epi w ap repwoche l. Ok. Sa fè ba, low class. Uityèm kesyon difisil, Natacha. Si ou chwazi fè mwen menm yon kado, fè Grégory yon kado, jodi a la, kisa l ap ye? Alò, an fransè yo di Louis Bout, Christian Louis Boutard. Oh! Christian. Talè, repwononse l ankò mwen. Se espre l fè. Christian Louis Boutin. Oh! Men fransè a rele Christian Louis Boutard. Ah la la, gade yon pwononsyasyon. Non men, ofèt, w ap viv, nevyèm kesyon, w ap viv isi depi près d'une vingtaine d'années, non? Kouman fè m wè w kenbe kreyòl ou, ou kenbe fransè w? Ban m teknik lan. M pa tande tout bagay pou l pa kòche zòrèy mwen. Paske les mauvaises compagnies corrompent. Si w ap pede tande, si w ap pede tande vye tenten, talè w pèdi bouch ou. Alò nan ti sè, je te vete, ou pèdi bouch ou ale ou gaye. Ok. Ok. Dizyèm e dènyè kesyon difisil. Grégory pa lèd non. Non, bèl ti gason wi. M ka poze yon kesyon Grégory? Wi. Poze m kesyon. Wi. Se figi natirèl ou menm? Ou ka manyen si w vle manyen. M pè, m pè, m pa fè bagay konsa. Non, non, m pa. Gade, madanm mwen p ap fache, ou mèt manyen. Konvwatiz cheri, konvwatiz des yeux. Non, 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 gade, gade. M se mon konpè misye, madanm li se makomè m. Donk sa vle di. M pa vle nan pwoblèm madanm nan, li ka byen renmen m. Li ka byen tolere m. Ou ka manyen nan. M pa vle. Non, Grégory. Greg. Sa w fè madanm nan fè la? Li pa renmen m manyen. Dizyèm e dènyè kesyon, Natacha. Ti nwa a bon wi, m pa konn kote w achte l men l bon. Wi. Wè, wè. Non men, e pa nwa sèlman ki bon non. Moun ki bay nwa a bon tou wi. Wi, nou bon. Wè. Nou lè jemo nou bon. Wè, moun ki bay nwa. Dizyèm e dènyè kesyon. Greg. E pa yon mesaj ou fè pase la lè w di moun ki bay nwa a bon. Kòm se ou ki bay nwa a. Non, non. Menm si l te pase yon mesaj, mesye a pa granmoun. Mesye a bouche pou li, li ka pale mezanmi. Kite m pale. Kite m pale. Mesye a gen freedom of speech. Yeah, kite m pale. Gade fò m fè wè figi w k ap pale. Se de jemo k ap pale. Manat Chadamour. Ah, gade, yo. Ah, gade, gen pwoblèm. Nèg Jeremi, se vil ki pwodui plis powèt ke kakao. Alò, dènyè kesyon. Sa fasil e difisil. Yon konsèy pou tout jèn fanm an Ayiti e dan le mond, men ki soti Ayiti, ki ta vle vin gran fanm. Yon konsèy pou yo. Waw. Kesyon difisil. Li pa difisil. La ou mete m, ou mete m dan le ben. Se komèsant m ye. Ah men ouvè kò w cheri, ouvè kò w. Nenpòt sa w vle ye nan lavi, ou kapab. Ou jis bezwen yon desizyon. Kòman? Pa janm di si w gen 100 dola w pa ka kòmanse. M toujou di yo sa. Ou ka kòmanse nenpòt bagay depi w vle. Fòk gen yon jan, fòk gen yon kòmansman. Apre sa w ka rive nenpòt sa w vle. Ou di pou yon gran fanm, otomatikman w ap fè biznis, se pou w panse a gran. Jodi a m kòmanse a 100, nan 2 semèn lè m ap vann, l ap 200, epi w ale. Donald Trump, li te kòmanse a 1000 dola. Epi l di apre 1 an, l mande papa l prete 100 mil. Ki valantman arive sûrement, pa kite moun dekouraje w epi ann avanse. Tout à fait, tout à fait. Konpliman Natacha, konpliman. Radio Télé Caraïbes remèsye w. Merci. M te gen yon kesyon m te vle poze Natacha. Vas-y. Natacha. Se figi natirèl ou sa? Mwen figi Natacha. Natacha, menm jan avè w la, l natirèl. Tande Nat. Mwen non lan. Wè, Natcha. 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 Sa se pa non pa w. Chèche yon non pou ban m. Chèche yon non pou m ba ou. Nou toujou ap vole sa moun fè. Kite sèl mesye Bi ban m non. Oh, mesye Bi. M pa vle w non site non an non. Natacha, ban m di w. E ki pwojè w genyen la a? a kout tèm? N ap kontinye onore atis ayisyen. Se sa n ap fè. Se sa sèlman? Wi, epi komès la, of course. Apre sa, kounye a la, Mesye B, m mèt lage l, Mesye B. Wi, ou mèt lage l, wi. Mesye B dakò pou mwen menm ansanm avè l pou nou manedjè m. Se yon bagay, sa se yon bagay zuzunet, ki vle di, pòt mwen louvri, kenpòt, si nou bezwen fè pwomosyon, nou bezwen kenpòt enfòmasyon depi an Ayiti, nou ka pale a Mesye B. Konsènan de sa, ki vle di m dakò pou l manedjè m. M renmen l tou, paske m renmen zuzu nan li menm nan. Bon, dayè sa w di a tèlman byen, bon m fè w deplase pou m montre kòman Mesye B zuzu. Mesye B. Mesye B. Peace and love, baby. Hein? Peace and love, baby. Peace and love. Ok. Mesye B, papa. Moun afè bon. Gade Mesye B, Nat. M ap gade. Natacha, konpa m ta pral mande w ankò wi la. E, mis a part sa, èske w konsyan ke siksè se pa yon bagay ki fasil pou moun jere? La, ou menm, sèjousi, tout moun se ou, se ou. Kijan w prevwa jere sa pou demen, pou yon moun pa di ke Natacha, il fut un temps? Ou pa gen dwa gon bagay nan men w pou kite l ale pou y ap di, pou kounye a l vin yon pase. Ou bezwen de bon konseye, bon manedjè tankou Mesye B, James Pierre, jounalis. M gen anpil moun dèyè m, moun solid. Pou m pa kite l monte nan tèt mwen, fè m fou. Ou trè saj, ou trè, ou rete ou menm, jan w te ye a. Rete ou menm saj. Epi that's it. Sa k fè Mesye B toujou egziste, li la? Paske l rete li menm. Chasser le naturel, il revient revient au galop. Kenbe natirèl la. Voilà, madame, monsieur, c'est avec ce sourire de Manat Chadamour, c'est avec... Wade wè, gon jan Nat damou ap gade w, mwen se konsa pandan w ap fini, fò w ap gade la. Ouais. Epi, gade la. Voilà, madame, monsieur, c'est avec ce beau sourire de Manat Chadamour, Natacha Lafontant ke w konnen an, ke n ap fini entretyen sa. Nou te poze l kesyon fasil dans un premier temps, kesyon difisil dans un deuxième temps. Men sa k sitou enpòtan, se ke l ap raple moun yo, Natacha ap toujou avè nou, l ap toujou live. E nou menm, Radio Télévision Caraïbes, kote k gen sipèsta, kote k gen moun k ap fè aktyalite, e nou toujou di sa, nous sommes toujours présents dans les grands événements. Bonsoir et à bientôt. Que Dieu bénisse Haïti. Merci.